Bonswa, bonswa. Byenvini nan twazyèm epizòd Ti Koze ak Roody ke Rebati Sante Mantal pote pou nou. Jodi a nou pral pale sou move konsepsyon ke nou menm k ap viv ann Ayiti genyen de maladi mantal. Avan n ale pi lwen, m ap site kèk maladi mantal ke nou fè fas ak yo pi souvan, tankou depresyon, tankou jan nou te wè l nan dezyèm epizòd la, ou pèdi gou lavi avèk yon tristès ki dire anpil tan. Epi tou nou jwenn anksyete, anksyete, yon nivo laperèz ki depase e ou toujou sou tansyon. E ou jwenn maladi bipolè, kote ke gen yon chanjman atitid estrèm, yon moman w kontan epi apre yon ti tan, ou gentan pa byen. Twoub itilizasyon sibstans, ou depann de alkòl, dwòg oubyen medikaman. Twoub konpòteman alimantè, tankou ou pa vle manje oubyen ou manje twòp e pafwa ou pè manje pou pa gwo. Twoub estrès pòs-twomatik lan, kote ke sa kite move souvni, li fè w toujou ap reviv yon bagay mal ki te pase. Gen maladi dòmi, ou pa ka dòmi oubyen ou dòmi twòp. E gen yon lòt maladi m ka site toujou ki se eskizofreni. Eskizofreni an li menm, li vini avèk yon twoub reyalite, kote ke l ap fè w di ke ou wè de bagay ke w pa wè, ou tande de bagay ke w pa tande. Anpil moun kwè maladi sa yo sèlman soti nan maji oswa pinisyon Bondye. Li pa fòseman sa. E gen moun ki panse ke moun ki fè maladi mantal pa gen anyen yo ka fè, yo fini nèt. Se pa vre. E gen moun ki kwè ke se swadizan moun yo rele moun fou yo sèlman ki bezwen wè yon espesyalis nan domèn sante mantal. Non! Avan ke mwen avanse pi lwen nan sa, jeneralman, nan langaj syantifik la, yo pa di moun fou. Yo di ke swa w gen pwoblèm mantal oubyen maladi mantal. Se nan menm kontèks sa, souvan, ann Ayiti, moun yo pè chèche èd, nan lide pou yo pa di yo fou, pandan ke gen diferan nivo maladi mantal. Kèlkeswa kwayans nou, li toujou enpòtan pou nou wè yon espesyalis nan domèn sante mantal nan jan de sitiyasyon sa yo. Se te Ti Koze ak Roody ke Rebati Sante Mantal pote pou nou. Anpil lanmou pou nou. E sekrè a nou konnen li pa lòt bagay, se menm jan n ap jere kò nou, toujou jere sante mantal nou.